Antouka, mesye, sa fè wont, wi. M leve m ale, papa. Monchè, w pa gen bon moun nan fanmi w menm ou menm. M kontan di nèg la bon moun non. Pakèt sanwont misye gen nan fanmi l. Lè w ap gade ti frè l la se youn ou menm ou se yon lòt. Zanmi w lèd ou pale menm. Kòm di w ap konprann tout bagay. Monchè John, nèg yo nèvan anpil wi menn. Si nèg yo nèvan brother, wa imajine w brother pou 200 reais, mwen m bay 200 pa m nan, ou menm ou bay 200 pa w la, Matcho bay 200 pa l la, pou Mak menm pase sou pa l la, li pran 30. Willy a menm di w, li pran 100 pou l fè kisa, pou l bwè byè. Sa w konn sa k touye w la menm. Omwen l ta achte byè a, l ta vin mete l anndan la, nou ta jwenn yon grenn pou n bwè ladan l. Nou pa jwenn menm youn pou n bwè ladan l, li pran nou chita l vale yo nan lari a, talè l vin la zanmi, frijidè a nenpòt sa l jwenn li bale l bale wouze frijidè mèt la. Monchè nèg yo nèvan. Monchè, gon bagay pou m fè men, l ap bon. Monchè ou konn nèg yo travay maten? Wi. Depi nèg yo al travay baz pou fè manje nou plen bouda nou pou nou lave tout sou. Ah, ton bèl ide w bay la granmoun, nou pa bay bon ide brother. E nèg yo poko anpil, ou wè si nèg yo kontinye nan afè pa peye kay sa, depi nou fè makèt nou baz n ap tou mete l nan ti kwen nan. Egzakteman, n ap sere l anba kabann nan. N ap sere l anba kabann nan brother. Ou konnen l ap pi difisil pou w wè l anba kabann nan ke dèyè do bwa. Jan travay Brezil di kounya m ap vin travay bay vakabon ap vin imajine w frè m. Enben antouka brother, jan w sa yon bèl ide vre frè m. N ap fè l konsa wi. Mwen bro, m pral sòti la men m bezwen Bèto men m pral nan lari a m wè kote m wè misye frè m. Enben ale menm, m pwopoze m la menm. Enben respè frè m, m ale freo. On love frè m. Ay cheri! Oh, sa gen? E, an pasan cheri, m te gen sa m te di w. Ou pa remake kay la twò chè? Kòman kay la twò chè a cheri? Cheri, pou nou de. Imajine w, kay lan chè, nou de sèlman k ap viv ladan e nou gen yon chanm vid. Sa w panse si nou mete yon moun nan lòt chanm nan? Men m pa konprann, kòman, kòmsi nou, kòmsi, tande, men cheri, se nou de k ap peye kay la, e pa mwen menm sèlman, se pa mwen menm sèlman k ap peye kay la tou. Mwen konnen cheri, ekout, si nou gen yon moun, lòt moun nou met nan lòt chanm nan, ou pa panse n ap fè plis ekonomi? Bon, cheri m konprann sa w di an. Men, gon ti pwovèb ki di sa, pito w mize nan wout, epi ou pot bon nouvèl. Paske viv nan kay a moun se pa yon bagay ki fasil non cheri. M konnen li konplike, e poutèt sa nou p ap chwazi nenpòt moun pou nou met nan kay lan tou. Kèt cheri, kisa w panse si n kite sijè sa epi n a pale de sa aprè? Non cheri, papi, silteplè, pa sa sa non. Ok, ban m di w, èske ou deja jwenn yon moun pou met nan kay la? Kiyès ou gen? Yon zanmi m. Zanmi w? Ou mete m sou dout ou la, kòmsi m pa konprann jan w vin sou mwen an menm. Kòmsi se fim k ap monte ou kòmsi ou gen yon moun ou vle met nan kay la epi ou pase yon kote kòmsi kay la twò chè pou jis pou w ka vin a moun pa w la? Yo kouzen menn, m rele w pou m pale avè w la menn. Pale non, m koute w wi frè. Yo, ou fè m wont wi menn. Pa kijan kouzen? A kisa m fè w wont lan? Ou pa konprann nèg yo t ap pale nan reyinyon an baz. Ah monchè, gen youn nan nèg yo menn misye djòl misye sal menn. Yo, fè m wont wi menn, lè w potko travay la menn, pa konsa n te konn pale non menn. Ou di m depi w ap travay menn, w ap peye dis, w ap peye dat menn, ou p ap gen pwoblèm pou peye bil menn. Ou konprann non menn. Ah, sa vle di kouzen, si moun mwen gen pwoblèm, fanmi m gen pwoblèm pou m kite yo mouri sou kòb la nan men m la? Ou fè m wont wi baz. Pito w pa t ap travay menn, m ta asime responsablite menn te peye bil pou ou baz. Monchè, M konnen m te peye bil pou ou baz, paske m konnen w pa t ap travay baz. An palan de sa menn, pale nèg ou a wi menn, John menn. Djòl misye sal anpil baz. E pa sa non menn, nèg la p ap dakò pou peye bil pou ou baz. W ap travay menn, ou li frè m ap travay menn. E konsa nou aji mesye, ou retire kòb nan katon makèt ou a menn. Ou pa panse nèg la ka fè moun pou ou baz. Nan katon makèt ou menn, 200 reyèz menn, ou retire 30 reyèz menn. Bon m poze w yon kesyon. Si m pa genyen, e m al, yo m al pran yon bagay yon moun yon kote, m al fouye men m, pou m vòlè yon bagay yon moun, yo bat mwen. Ou pa, sa e pa ou menm k ap gen pwoblèm non. Yo, e pa sa k esansyèl la baz. Si w pa genyen, e kouzen m ou ye, w ap mande m prete. Si m pa genyen, nèg yo ap viv avè m tou, m ka mande nèg yo prete anndan men. Monchè, si m gen katon 200 reyèz nan men m, monchè, m ka retire Men tout nèg bay kòb yo kont bay, tout nèg bay katon makèt yo kont menn. Katon makèt la pou manje yo ba ou wi kouzen. Pwoblèm pa nèg yo menn. Yo, m ta swete w pa fè sa ankò non menn. Ay vi a pap bon konsa pou ou. Pa gen nèg k ap vle viv avè w nan kay si se konsa w ap fonksyone baz. Katon makèt la e pou kay li ye baz. Ou wè depi bil la rive, se chak 10 nou peye bil, tou retire kòb bil la mete apa, ti rès ki rete a fè afè pa w avè l menn. Ou konprann non menn? M p ap vin parèt lèd pou ou menn, devan nèg yo menn. Ban m di w yon bagay. Lòt nèg la retire 100, m retire 30. Ti 30, nèg ap pale anpil. Anpil ou rele sa? Ah. Nèg la, e nèg la te tire gwo 100. Hein? Nèg la bay li baz. Moun ki mete l pou li a, pran plas li baz. Ah, monchè. Nèg yo e pale, yo renmen pale. E pa pale, yo pale. Jan m di w la baz. Depi w wè bil la rive, men, vo mye ke w viv pou kont ou, w ap fè yon meyè vi. Ou konprann non men? La ou ka chwazi pa fè makèt, paske w ap viv pou kont ou. Ou ka chwazi pa peye bil, w ap viv pou kont ou. Pa gen moun ki pral di w anyen. Kounye a, w ap annafè avèk mèt kay la. Ou konprann non? Imedyatman ou pa peye bil, e ou konn ki kòman ou pral negosye sa avèk mèt kay la. Men depi w ap viv a nèg, ou konprann nan kay, lè nèg la bay pati pa l la, ou menm fò w admèt ke ou met pa w la pre pou bay nèg la tou pou l peye kay la menn. Ou konprann non menn? Vo mye ke mwen m kontinye a nèg yo, ou menm w al fè vi pa w. M pa gen pwoblèm pou frè m nan sòti tou l al fè viv avè w paske e ou menm avè l ki pwoblèm nan. E, kote misye te rete a, misye pa t konn wè manje menm. Li pa manje, baz, nèg la konn wè manje. Misye ap pale de bagay manje menn, depi l pale se bagay manje menn. Yo, e kouzen m ou ye baz. Si nèg la pa t konn wè manje menn, li pa t ap bay tout katon makèt li a menn. Non, se pa sa ditou. Li t ap esplike m ke l gen yon ti pwoblèm. Ki moun sa, yon fi oubyen yon gason? Yon fi cheri, ou rekonèt li. Etan done ke nou gen yon chanm vid la e l ap travay, m pa wè l se yon pwoblèm pou nou ta kite l nan chanm vid lan, de preferans. Cheri, jan relasyon nou ap mache la, m pa kwè m pral asepte fi vin nan kay la ansanm avè nou pou al kreye pwoblèm, pou al kreye divizyon antre nou menm. M vrèman dezole, pinga w di m refize w cheri, men m pap kapab. E pa refize w refize m? Non, tande cheri, sa li vrèman konplike. Paske fi, wè mwen menm, m pap janm azade m pou m di a m gon zanmi m la ki son gason m vle vin met nan kay la, vin nan lòt chanm. Chanm nan mèt ap dòmi vid nèt. Dayè se ou k panse, se ou k panse l vid. Chanm nan pa vid, tenis ou ladan l, èske w konprann sa m vle di w? Gon pakèt bagay nou mete ladan l. Si son sèl grenn chanm nou te genyen, tenis, tout lòt bagay t ap ladan l. Sa vle di chanm nan pa vid la. Ban m di w byen, nou gen seri de pwojè an kou. W a panse ke le moman nou ta mete yon moun nan avèk nan chanm ki vid lan, n ap ka, pwojè n te gen pou n ta, nou ta dwe reyalize nan 1 an, w panse petèt nan 6 a 7 mwa nou ka gentan reyalize yo? Cheri, m konprann sa w di a, men m di w sa deja, nou p ap prese pou n fè anyen. Pito n mize, men nou viv vi nou te espere a. Yon vi trankil, pezib. L ap plis nòmal pou nou. Men a kesyon de kòmsi mete moun nan mitan nou a, se pa sa listwa. Cheri, ann mache, oke? Dakò. Jan m di w la, pinga w di m dekouraje w, men non. Oke? Oke. Ale. Yo, de tout fason menn, m ale menn. E sa m t ap di w menn. Mete w nan plas de nèg yo ki t ap peye kay la depi avan pou kont yo. Yon kay 800 riyal, nou senk ap peye l. Kounye a w admèt ke l twò chè, ou gen kòb pou retire sou katon makèt, ou bay twòp kòb pou makèt, e pa gen nèg ki ouvè frijidè anndan pase w. Pa gen pwoblèm menn, si w wè l ap li pi enpòtan pou viv pou kont ou, ou menm w ap peye 800 riyal pou kont pou nèg yo kite w nan kay la, fè l konsa. Mwen m ap toujou kontinye a nèg yo, kot nèg yo ale m ap toujou la menn, pase ou p ap vin gate relasyon m a nèg yo. Yo konn kisa k ap bon pou yo, m ale menn. E sa m t ap di w, m p ap di w anyen ankò, de bagay bil. M anfòm, m ale. Ann ale frè m. M ap vin pale de bagay bil, pale de bagay bil. Kounye a m pral gen fanmi m ki malad pou m kite yo mouri sou kòb m gen nan pòch mwen la. A men nèg sa t ap ri m monchè. Oh. Nèg la ap pale de bagay manje tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan men. M ouvè frijidè e manje. Fò m manje menn, si m ap travay fò m ka manje menn. Sa k ap fèt zanmi? A pa nou freo. Monchè m gon pawòl m anvi di w brother. Ou ka eskize madanm ou pou n fon ti pale. Ou mèt on minit menn. Monchè, pinga w di m dekouraje w non menn. Dezole men m p ap kapab menn. Si w gon bagay pou di m, w ap di l devan madanm mwen. Èske w panse l lojik pou m pale nenpòt bagay ansanm avè w devan madanm mwen? Sa di sa pa gen anyen ou pral di m la ke madanm mwen pa ka tande. Sa se kach. Lè m te pou kò m, se yon lòt bagay. Men lè m gon moun nan vi m, Epi pa grav tou, si w pa vle pale nan madanm mwen. M panse gon lè w ap rive w ap konprann sa m ap di w lan. Ou gendwa poko ka konprann jodi a, men m panse gon lè k ap rive nan lavi w ap konprann e pa tout bagay on gason vle pale ansanm avè w li ka pale l devan madanm ou. Pa gen pwoblèm. Brother, pran randevou avè m, m a kwaze avèk nou de a. Non monchè, li p ap bon brother. Sa vle di m ap okipe menn. E sèl jodi a m gen chans pou m ta di w sa m ap di w lan bro. Ban m on chans pou m pale avè w frè m. Pale cho, pale cho. Sa vle di ou vle m pale devan madanm? Of course, man, m di w sa deja, men pa gen anyen ou pral di m la ke zòrèy madanm mwen pa ka tande. Ebyen ok frè m, pa gen pwoblèm. Paske sa se zo kòt pa m. Ok, ok, ok zanmi a tout zo kòt ou a frè m. Se byen kanmenm a tout zo kòt ou a. Yo, man, sa pa deranje m, men. Enfòmasyon m ap mande w. M pa konnen, depan de enfòmasyon an. Se paske m wè w sanble a yon vye wo, men pa depan. Èske w gen anpil tan isit, men? Sa kon vye wo. M gen 5 an edmi isi. Men sa pa vle di m vye wo pou sa. Selon de jan w pran vye wo a, m pa konn sa kon vye wo pou ou. E ok. Bon m di w bagay menn. E tankou se yon moun ap travay isit menn. Bon, ou poko pase eksperyans nan travay. Ou gen 2 mwa nan travay la, 3 mwa bagay sa yo. Èske ou ka peye kay mwen? Oh, kòman sa tèt ou pa dwat? Depi w antre travay, depi w touche ou dwe peye kay ou. Sa w di m la menm? Egzakteman. Bagay verite w ap di m nan? Egzakteman. Sa pral depann de moun w ap viv lan. Sa ka rive, katon makèt ou poko sòti, l ap tann katon makèt la sòti. Men depi w antre travay, depi w peye, w ap peye kay. E pa 5 an w di m ou gen isi? 5 an pase isi. M pa kwè vre non. Egzakteman, m gen 5 an. Poukisa w di ou pa kwè vre? Non, e pa pou mwen non. Bon, ou genlè pa konprann sa m ap di w la men. Sa ka rive w gen 5 an isit epi ou pa konn bagay yo byen men. Ou mèt ale men. Konprann? Mèsi. Kòm ou konnen yo pi byen pase m. Mèsi. Ebyen, mèsi ou te petèt ou kanpe reponn mwen. Dakò. Ebyen ok. Dakò. Ebyen. Yon nèg gen 5 an isit menm, nèg la pa ka menm vye. Sa, kisa tenten sa misye ap di m la menm? M poko gen menm 3 mwa nan travay fò m peye kay. M pa konn ki 5 an sa nèg ap pale. Ou gen 5 an nan Brezil? Hein? Monchè men. Monchè zanmi m, se konsènan nèg ou konnen m ap viv lakay ansanm avè w a, ou konnen pou kont mwen m t ap viv. Sa vle di, nan lavi bwòdè, dèfwa ou konn eseye fè tout sakrifis pou ede yon moun, men moun nan li menm li pa konprann si se ede w ap ede l. Ou konnen mwen menm se lakay la m t ap viv pou kont mwen, m vin rankontre Wadson kounye a nou travay mwen ok. Atansyon aba, ou di m 2 minit frè m. Wa, sa w genyen menn? Ay mwen w ap lage anpil la, sa w deja 10 minit ka pran nou la papa. Yo, si 10 minit pran, sa ki pa pwoblèm menn. Ok, Mande madanm mwen yon chans menn. Pa gen pwoblèm. Ou wè sa m di w la menn. Epi ou konnen a Wadson sèlman m t ap viv brother. Epi Wadson vin gen 2 kouzen l yo, ki se Matcho, ki se frè Matcho an. Kounye a, misye vin eksplike m ka a. Epi m wè si m t ap viv ansanm a nèg la, menn, m wè sa pa yon pwoblèm pou m ta resevwa nèg yo. Kounye a, m ba Wadson li menm aksè pou l fè l. Wadson resevwa Èske nèg yo ap travay oubyen nèg p ap travay? Wadson t ap travay. Matcho te tou ap travay li menm. Se yon sèl moun ki pa t ap travay, se frè Matcho a li ki pa t ap travay. Epi vin jwenn macho a ankò vini avèk yon kouzen ankò aprè frèl. Ok. Sa vle di lakay la vin tounen yon òfelina. Sa sa. Sa. Oh, gen la men. Anfòm. Anfòm. Yo men, ou gen anpil tan isit men. Monchè, m pral apèn pral nan 7 an isi a la wi men. Ok, m konprann. Yo, ou pa wè m ap di w men, se pa m sa p ap deranje w patizan. Eske si yon nèg fèt al travay menn, bon ou pa fè sa la, ou konn gen 2 mwa menn ou ka veye kay. Ou pa ri rasta monchè. Yo, nou fou menn, e pa Ayiti ou ye la non frè. Isit menn, depi yo siyen kanè w jodi patnè, mwa k ap vini ou dwe peye bil ou frè. E pa Ayiti ou ye la non papa. Kat misye mesye. Ok rasta, antoulèka mèsi menn. Pa gen papa. Ou pa gen vant, 20 ane isit menn, ou pa konprann bagay yo menn. Respè frè m, mèsi bro. Yo menn, kòman rasta sòt menn. Mwa kay la rive pou m peye kay la, m pa ka peye kay la? Èske w panse l nòmal pou nou 5 ap viv nan kay epi pou mwen menm a Watson ap peye? M panse chak moun, tout nèg. E tout rès nèg yo ap travay kounya? Tout rès nèg yo ap travay. Sa vle di, m panse tout nèg vin isi e pou yo vin chache yon pen, pa vre? Monchè, kounya la bon, di m sa w te vle m fè pou w nan ka sa la menm. Talè, kite m fin ba w. Ou wè lè katon makèt la tonbe? Sa yo rele Willy a. Katon makèt la tonbe, li pran l. L al achte byè pou l bwè. Se kouzen Matcho oubyen frè Matcho? Frè Matcho a, atò. Li pran katon makèt lan, l al achte byè pou l bwè. Wa imajine yon katon gen 200 reais, li pran 100 reais ladan pou l bwè byè. Hum! Epi mwen menm pa m nan, mwen m twouve l twò piti, fòk se mete pou m ta met sou li pou m ta fè makèt jis pou n ta wè si n ta rive nan mitan mwa. E nèg sa yo, ou konn sa k dwòl la? Sa yo rele mak la menm, nèg sa tèlman vale bwòdè. Yo, e pa manje sa manje ankò non baz. Dèfwa, gade, ou wè sa, sa e debalize l debalize frijidè baz. M pa konn si se pou mechanste l fè l. Monchè, sa pa vrèman kòmsi dwòl si nèg la manje, paske si w ap travay, fò w manje. Ok, kounye a se si w ap envesti pou manje atò. Yeah, m dakò. Men nan ka kòmsi pa peye kay la, m twouve se yon dwòl istwa, paske Ou pa ka ap travay epi w kòmsi ou pa vle peye lojman kote w ap dòmi, w ap manje benyen, ben se dwòl sa hein. M ap filo men m ap pase dwèt. M poko fin pale avè w men m gentan byen lwen prale. Sa yo rele Mak la li menm, pase pou l pa pran kòb, sa w konnen l fè? Li rale 30 riyay sou katon an. Se sa m di w? Li rale 30 riyay sou katon an. E m konnen 30 riyay sa, se pran l pran. Ou konn talè, bon m ba w kijan l rale 30 riyay sa. Sa w konn cho konsa menm? 30 riyay sa l al nan makèt. Tann mwen, tann mwen, cheri, fon ti tann m ap pale ansanm avè w. M al nan, l al nan makèt la, li kanpe devan pòt makèt la. Li wè lè yon moun ap antre, li poze w kesyon, li mande w sa w pral fè. Ou menm ou di l achte ou pral achte, li antre, l ale, li fè w achte, pandan w ap pase, li pase 30 riyay sa pou ou, li pran 30 riyay sa nan men w. Wa imajine w pou yon nèg konsa ap manje anpil tout sa w gen nan frijidè a, mwen menm, m ap depanse tout avni m, epi nèg la li menm l ap manje san nèg la pa anyen mwen. Omwen si nèg la te yon frè m, la a, m te ka gon pas pou ki. Kòmsi, tankou nèg ki rele Max la, se misye ki gen anpil tan isi. Ah, misye gen, kòman l pa gen anpil tan isi a? Gen teknik. Men tande, bon m di w bagay. Tande, tande m eksplike w. Bon m di w, bon m di w dènye sa mwen m ap di w. Zanmi, wet, wet yon minit. Ok, m ret yon minit. Ou konn sa k touye m nan istwa a? M panse nou tout gen fanmi Ayiti, pa vre? Èske kounye a lè dat kay la rive? Tann mwen, èske kounye a li nòmal lè kay la rive pou l peye kounye a, pou Mak la menm di m konsa kòb pa l la l voye bay fanmi l Ayiti? Monchè Patizan tande sa map di w la byen. Se, tande, sa se pa yon bagay ki just sot anlè ki tonbe ki rive w la. Se yon bagay ke ou asepte rive w. Kòman m aksepte l la brother? M pa kwè aksepte m aksepte l, si m pat si m ta aksepte l, m pa tap vin di w sa. Nou de an sèlman. Ou di nou pat gen pwoblèm. Wi. La nou te gen pwoblèm vre. Nou te gen pwoblèm pat ka peye kay, ki jan fè, nou ki jan fè n al dèyè moun sa yo kounya? Brother tout ka yon Ayisyen pou Ayisyen. Ah ok, ou te chwazi ede. Egzakteman, m chwazi ede nèg la li. Trè byen, trè byen. Ebyen ou pa gen anyen ke ou pral fè la ki plis ke retounen nan nòmal. Ok se viv retounen nan vi ansyèn nan. Paske vi sa a pa bon pou ou. Yo bon m di w yon bagay. Ou wè. Monchè se sa m fèk tap pale a madanm mwen. M pa vle se sou koze istwa a egzakteman men se sou menm dosye sa yo. Viv nan kay avèk moun nan peyi etranje se yon bagay ki dwòl. Ok frè m. Brother bon m di w yon bagay. Ou wè si w pat ko fè l, ou wè si w pat ko fè l, ou wè konsèy m te ka ba ou, viv jan w ap viv lan pito. Lè w dòmi, ou kite kay ou jan w kite l la, w ap vin jwenn li menm jan w te kite l la. Ou konn sa k dwòl lan nèg la? W ap travay nan nwit. Li pa bezwen konn si se nan nwit l ap travay, w ap travay non. Li menm l ap travay lajounen, li sòti antre l antre lakay la, sa w konnen l vin fè? Li pran radyo l, li ouvè l tout volim bò tèt li. Sa vle di kounye a mwen menm k ap travay nan nwit la, m gen dòmi pou m dòmi, kounye a nèg la rann mwen lavi enposib pou m atan dòmi lakay la. Monchè prèske tout sa w ap di yo la e bagay m viv deja paske avan m te gen fanm sa, se nan kolòn m t ap viv. Aay son long istwa. Bon de tout fason brother m panse nap pale plis ok man. Enben pa gen pwoblèm Pase pa madanm nan men janm di w lan se yon trè bon ide brother. Non map kite la non monchè map kite lavi ofelina mwen m pa nèg ki ka viv nan ofelina. A bientôt. Enben ok frèm respè frèm. Yep. Kwè misye pa ta jwenn yon bagay anndan la ta boute kòm la men la e jan m pa bon la. E Bondye k voye misye sou wout mwen la wi men. Bagay yo pa bon nan menm la menm. Antouka map tann misye si m vin lakay nèg la, nèg la pa ka pa jwenn yon bagay ban mwen kanmenm. Tann misye. Misye chet men, si m vin a patnè m nan la men. Pa gen anyen pou m bay misye non men. Ey, ey, kwè nèg yo pa ta gen kèk bagay la menm nan frijidè a pou misye. Kwè misye. Chet misye, m chwa misye, mesye, m ap fè wont sa mesye. Misye gen bagay la menm. Mesye. Wè, kòman bagay sa ouvri la mesye? Wi. Wi. Ah, m sove. Gadon pen. Ey. Kote sa Bakou John ye? Mwen pa pral menm bay misye non mwen. Antouka menm. M pral fè yon boutik pou misye la. M pran jodi a, m pa bay sik la mesye. Kòman m ta fè la mesye? Bon. Sa gen moman la. Chè, m sove mesye. Ap gen pase a mesye a mesye la. Se bagay la, wi, men. M jwenn la pou m jere tèt mwen. Ah, monchè, w pa bezwen enkyete w, monchè, e patnè nou ye, man. Ok. M pa byen pase la, monchè. Ah, monchè. Ah bon? Wa, monchè. Non, ba sa bon. Konn bagay. Ayiti man ba sa soti? Non, monchè, kliyan, monchè. Chaje kliyan man bay isit la, wi, men. Kliyan kisa, Willy?